DJ Tunes on the beat. See, life is a beautiful thing. When you look at me, you see the sight of a young black king. Beside me is a young black queen. And she really knows how I feel, yeah. See, life is a beautiful thing. And I feed off on high energy. Never doubt when you ask about me. And I tell my pagans R.I.P. When I left them, but do it, they blow their mind. You know they can't see me outside. Outside, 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 outside. When I give them gbedu, they blow their mind. You know they can't see me outside. Outside, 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 outside. When I give them gbedu, they blow their mind. You know they can't see me outside. Outside, outside, oh, yeah. Outside, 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 but yeah, outside, outside. It's DJ Tunes on the beat. Ok, you ready? Kounye a la nou pral monte avyon la. Citadelle, mais ma vie n'est toujours pas belle. À la citadelle, je serai beau que quand l'argent m'appelle. Ils m'ont laissé, délaissé. Problème dans ma tête, les premiers à dire que j'ai géré. Dans ce qu'ils m'ont négligé, aïe. Dans ce qu'ils m'ont négligé, aïe. Kounye a nou fin check in. Nou gen ti valiz sa pou nou mete sou stroller a. Se premye fwa n ap travel avè yon stroller ak ti bebe, so. E rookie nou ye, so n ap learn new things. M so that check yo la. M bliye. Usually nou just cheke pou tèt nou. Fwa sa fò m te cheke pou stroller, epi pou m cheke pou bag. Usually nou just gen carry on, nou pa janm gen bag avè nou. Yeah. So, this is a new process, so we learning. Make sure I look good avèk valiz la nan do m, pa look like, you know, one of them school kids. You know what I mean? On fait avec, même si ça fait mal. Tous les jours, je demande à Dieu d'avancer tout droit. Oh là là là. On fait avec, hein. On fait avec, hein. Trop de problèmes dans ma tête, je sais même pas qu'est-ce que je dois faire. Y'en a beaucoup, ils m'en veulent, mais je sais même pas ce que je dois faire. Problèmes dans ma tête, je sais même pas qu'est-ce que je dois faire. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. We are the Delive Family. Si se premye fwa ou tonbe sou channel la, welcome, we are the Delive Family. E si ou tounen back pou gade pi bèl love vlog, mèsi. Pa bliye pou like, comment and subscribe pou gade pi bèl love vlog ke nou pral pote pou nou. You guys, nou pral achte yon bagay pou nou manje paske nou grangou. Yeah, nou grangou and flight la jis 6 è, 6 è tan pou nou rive. So, n ap bezwen bagay pou nou manje avèk yon bagay pou nou bwè. Right, Jeff? Yep. Al chache bagay pou nou manje la, pou vant nou plen anlè. Paske si nou pa gen manje cookies, y ap bay nou vye bonbon. Yeah, bonbon, bagay sa yo. Nou pa vle bagay sa yo. So, n ap achte manje pa nou, and then lè nou rive, n ap enjoy lòt manje. We get burgers? Yeah, we can get burgers. We'll get two burgers. Yeah, two burgers and fries and whatever. Whatever that can help us. Burgers and fries ka sipoze kenbe nou pou jiskaske nou rive. Yeah, m pa kwè yo gen chicken. Mande yo si yo gen chicken wings. Pas comme les autres, mais la nuit, je peux pas dire attends. Problème dans ma tête, y'en a beaucoup, ils m'en veulent. Problème dans ma tête, y'en a beaucoup, ils m'en veulent. Donner mon cœur, je peux pas. On fait avec, même si ça fait mal. Tous les jours, je demande à Dieu d'avancer tout droit. Oh là là là. On fait avec, hein. On fait avec, hein. Trop de problèmes dans ma tête. Sa se manje a twòp. 75 dola pou de ti bagay chicken avèk fries. 75 dola. Lè w ap manje nan airport, e konsa wi. Guys, videyo jodi a se yon ti vlog kote mwen avèk Jeff and Eris ap prale New York. Nou deja wè tit videyo a deja ke se travel vlog kote nou prale, n ap gade avè nou kijan vwayaj la pral ye. So kounye la nou chita n ap tann manje nou, mwen menm avèk Jeff avèk Eris. Say, wait, wait, di hi. Eris, say hi. Say hi, Eris. Say hi. Say hi. Eris ap fè dezòd, li pa vle chita, li vle kanpe. Li vle kanpe. Wè, li vle kanpe. Dezòd. Nou fèk sot òdè manje nou la, kounye a nou chita la, n ap pral tann manje a pou n manje anvan n ale. Paske nou konnen lè n ap soti California pou n ale New York, flight la se 6 hours, so sa se 6 èdtan pou nou soti California pou nou ale New York. So fò nou manje and fò nou gen manje nan avyon an pou nou ka make sure nou pa grangou. Paske a kilè n ap rive? N ap rive bò 7 è. But ou konn? Eris pa konnen, nou pa di l sa. Li panse se New York n ap prale, men Ayiti, dezòd twòp, n ay lage Ayiti. Li panse se New York. Nou chita ap di New York nan vlog la, men se Ayiti nou pral lage paske li dezòd twòp. Eris di e pa vre. Li dezòd twòp. Di e pa vre. Ou wè l ap kanpe. Di Dada non, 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 non. L ap kanpe. Di Dada e pa vre. Nou pral lage Eris Ayiti la. Di e pa vre, Dada. Eris Ayiti nou pral lage. M di non, Dada, non, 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 non. Yeah, so. Kounye a n ap chita la, n ap tann manje, nou fenk òdè manje nou. So, n ap tann manje a pou nou manje. Pou nou ka make sure lè nou anndan avyon an, vant nou pa fè nou mal. Paske mwen depi m moute avyon m pa manje, vant mwen fè m mal lè m rive, genlè se è ki rantre anndan vant mwen. Sa pase m tou anpil fwa. Gwo fanatik manje m ye, so, m pral wè bagay yo pou nou wè. Si manje a pa bon, m ap mande lajan m back. Si manje a pa bon, m ap oblije manje l paske nou pa rete tan ankò, li deja fè 2h38. Yeah, nou pa, so, yeah, we have to board. Yeah, nou pral board, so fò nou ale. Fò nou board. Fò nou board in like, probably like 20 minutes, so. 2:38. Nan inèdtan. Nou gen inèdtan. No, they departed. Oh, okay, okay. So, fò nou get on board. We gotta board. Yeah. Okay. Okay, okay. You guys, si nou renmen vlog ke nou lage nan channel la, please ba nou yon like, ba nou some comments, share video nou yo, you guys, because nou wè anpil nan nou ap gade video yo, but nou pa subscribe. Fò nou subscribe. Subscribe to the channel. Kijan w ap fè wè bèl bagay konsa? Kouman w ap fè wè? Yeah. Lè nou voye bon video. E pa vre, Eris? Eris, parèt tèt ou pou yo ka wè. Lè nou voye bon video konsa, Eris, sa bouch ou gen la? Si e bouch ou nan vlog, Eris, ou pa ka fè bagay konsa, Eris. Yeah. Lè nou voye bèl video, kijan w ap fè wè si w pa subscribe? Fò subscribe, mete notification on, ou konprann? Pou ka wè bèl bagay. Alright? Alright, you guys, so, m pa konnen konbyen tan manje a pral pran, paske nou deja fin order manje a, maybe 10, 15 minutes the most, m pa konnen, paske ou konnen manje airport toujou chè, toujou pran plis tan. So, n ap wè konbyen tan ke nou rete la pou nou ale. N ap hang out avè nou. So, vlog sa p ap on vlog long, jis paske se nan avyon n ap prale, 'cause nou p ap ka rekòde anyen, but n ap just fè yon ti vlog pou nou, just pou nou ka wè exactly what's happening. But si nou ka fè kèk ti clip, n ap fè kèk ti clip, m ap mete ladan pou nou, pou nou ka wè kijan vwayaj nou ap pase and kouman everything is. I hope they can hear me. Yeah, they can hear. Yeah. Yo ka tande, yo ka tande byen klè. So, n ap fè bagay yo. So, next time nou wè nou ka anndan avyon an si posib oubyen lè nou rive New York. So, n Ebyen, next time nou wè nou, n ap manje. Paske m grangou. Oh, e pa l dèyè mode a. Anyways. E bon, gade, gade la. Dèyè manje. Kilè l grangou? Men Aries ap try pou manje papa l. Li di non. Aries! Aries! Guys, Aries kòmanse pral gen dan. Aries, montre yo dan w. Let me see, let me see, let me see your teeth. Let me see your teeth. Aries! Li pa vle montre nou dan. Non, li pa montre jodi a. L ap fè dezòd, li vle pou moute. Ayiti nan pral la, Aries. Paske twò dezòd. Aries! Hi, Aries! Can you wave for the vlog? Hi! Bon, mete chita pou mwen si l ap rete chita. Chita, Aries. Aries, chita, ti mesye. Ti mesye, chita. Chita, ok? Sit, sit, stay there. Ok? Stay there. Don't move. I gotta find out how we're gonna know. Fò m konnen kilè, kijan y ap fè ban nou manje a, paske m pa janm tande yo rele nimewo yo. Bon, m al mande yo. Twò grangou pou m chita la. Al mande yo. Ok. Ok. Yo di li, kan yo fini, y ap yell number. So, we'll wait. Ok. Aries, pa vin fè dezòd la non, ti pitit. Ou pral tonbe la. Jeff, kijan w panse vwayaj la pral ye? Ah, vwayaj la bon. Kon m rive depi nan airport la, m deja rele di pote mango avèk kann pou mwen, pou m kòmanse manje depi nan machin nan. So m konnen sa se yon bon vwayaj la pral ye. Li pa bon, li la. Bon vwayaj, bon vwayaj. E wi. M panse vwayaj la pral byen pou nou. M pa konnen kijan tanperati a ye lòt bò a. M just mete sweater 'cause anndan la fè frèt. But you guys, kite lè fwa n te pale. Lè n t ale tcheke ba yo nan mall la, n pa t jwenn yo, right? E dènye sa n te wè. Yeah, so m te gentan fè cheve m, m te gentan fè everything, but right now nou nan airport la, so m just mete cheve m konsa. But next vlog, n ap wè kijan cheve m sanble. On fait avec, même si ça fait mal. Tous les jours je demande à Dieu d'avancer tout droit. Oh là là là. On fait avec, hein. On fait avec, hein. Trop de problèmes dans ma tête, je sais même pas qu'est-ce que je dois faire. Y en a beaucoup, ils m'en veulent, mais je sais même pas ce que je dois faire. Problèmes dans ma tête, je sais même plus qu'est-ce que je dois faire. Y en a beaucoup, ils m'en veulent, mais je sais même plus ce que je dois faire. Si yon moun ap travel ak ti bebe, ou pa ka ale ou sèl non. Ou bezwen de moun. Paske ou p ap ka kenbe valiz sa. Fòk ou kenbe ti bebe a. 5 an, se pa vre? P ap kapab. And chèz ti bebe a lou. Ti bebe a lou, wè tout venn nan menm ap soti. Lou. Ils m'ont laissé délaissé. Problème dans ma tête, les premiers à dire que j'ai géré. Dans ce qu'ils m'ont négligé, aïe. Dans ce qu'ils m'ont négligé, aïe. Hey guys, kounye a nou fèk soti nan plane nan. Yup. Ivan calling. Yeah, nou fèk rive la. Nou soti nan gate la. Eris kontan, mete Eris non. Aries. Aries gentan retire chosèt nan pye l. Yeah, so kounya nou prale pou nou wè si nou wè valiz nou. And then, n ap wè. So you guys, thank you for watching this vlog. Mèsi paske w gade vlog sa. Tomorrow n ap kòmanse yon lòt vlog pou nou. Right? Yep, lè nou deyò a nan lari a, n ap wè ankò. Yeah, paske li ta, so n ap just ale pou n al, you know, get ourselves settled. Paske nou te gen yon long flight. So, nou tired, guys. Tomorrow. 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 Later. Peace. It's the tunes on the beat. Yeah. Life is a beautiful thing. When you look at me, you see the sight of a young black king. Beside me is a young black queen. And she really knows how I feel, yeah. See, life is a beautiful thing. And I feed off on high energy. Never doubt when you ask about me. And I tell my pagans R.I.P. When I them, but do it, they blow their mind. You know they can't see me outside, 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 outside. When I give them gbedu, they blow their mind. You know they can't see me outside, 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 outside. When I give them gbedu, they blow their mind. You know they can't see me outside, outside, oh, outside, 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 but yeah, outside, outside. It's the tunes on the beat. Ok, nou fenk rive la kounye a. E nou sonje Yvon. Lè Yvon sot fenk vini. Si nou pa konnen Yvon, al gade two episodes ago, n ap wè Yvon te vin vizite nou California, kounye a nou New York. Nou soti nan wouj, kounye a nou an blan. It don't matter New York oubyen California, nan menm bagay nou ye. Ou konprann? That's Yvon, it. Yvon, say hi to the vlog, man. Hi to the people. Yeah. Sa y ap fèt la, kòman tout bagay ye? Konn bagay yo deja. Nou pral vlog anpil la. Pral pase vakans avè moun yo. That was back in June, right? Yeah. Yeah. Kounye a la, yo vin pase vakans avè moun yo New York. It's Labor Day weekend. It's the tunes on the beat. Yeah. Life is a beautiful thing. When you look at me, you see the sight of a young black king. Beside me is a young black queen. And she really knows how I feel, yeah. See, life is a beautiful thing. And I feed off on high energy. Never doubt when you ask about me. And I tell my pagans R.I.P. When I give them gbedu, they blow their mind. You know they can't see me outside.